Hello hello guys kòman nou ye? Jodi a m vin ansanm avèk videyo sa pou nou, pou nou menm ki te bon nan pwosesis seleksyon entènasyonal oswa kòm etan refijye 2025 lan ki poko fè enskripsyon sou sistèm SIGA UNILA a. Donk pou nou wè èske yo gentan matrikile nou e kantite kou n ap genyen pandan semès la. M vin ansanm avèk videyo sa pou n kapab wè kòman pou n kapab reyalize enskripsyon an. Oh, paj la pa fin tradwi totalman. Ok, nou prale ansanm. La, nou wè ke yo poze yon kesyon. Se ke nou poko gen yon enskripsyon ki fèt. Antanke etidyan, n ap pran dezyèm nan. N ap klike sou li antanke etidyan. Ok, ban m fè yon ti agrandi paj lan pou n kapab wè l pi byen. La nou wè, ok, tout detay yo. Nou pral nan mesaj ke nou te resevwa, mesaj ki te tou an jòn nan. N ap wè gen yon nimewo matrikula. N ap kopye nimewo sa. N ap kopye l, epi n ap vin lage l la. Lè nou fin kopye l, nou lage l. N ap gade nivo a, li tou sou gradyasyon, n ap kite l konsa. Men pou nou menm ki poko ankò genyen CPF la, n ap klike sou li, n ap kwoche l. Ok, otomatikman nou wè paj la modifye. Gen kèk enfòmasyon ki te ladann avan ke nou potko kwoche l la. Yon fwa ke nou fin kwoche l, nou wè se diferan. N ap mete nimewo paspò nou, n ap mete non konplè nou, n ap mete dat nesans nou, dat ke nou fèt lan, n ap mete email ke nou te reyalize enskripsyon an, n ap repete email la ankò, epi n ap mete nan ki semès nou ye, n ap mete 2025 tirè 1. Apre sa, n ap kreye yon nom d'utilisateur, n ap mete prenon nou, pren siyati nou. Konsa tou n ka mete siyati nou, pren prenon nou, ki p ap gen pwoblèm. Epi n ap mete yon senya. Senya ke n ap mete ak se modpas, lè n ap kreye l, n ap kòmanse l ansanm avèk yon lèt majiskil. N ap fin mete l, apre sa, nou remete l ankò pou n kapab konfime l. Epi n ap klike sou Cadastre. Se trè senp. Paske n pa mete tout enfòmasyon, e sa k fè nou wè tout sa yo parèt. E nenpòt erè ke nou fè a, n ap wè li ekri an wouj. Aplike sa yo a, se yon bagay k ap byen fasil. M ap kite link lan pou nou anba videyo a, m ap epengle l anba videyo a, pou n kapab fè l byen rapid. Si ke n gen dout, nou kapab toujou ekri pa email. Mwen la pou m kapab ede nou.